langaj de Dye ki pa parèt two fasil an tèm de penetrasyon, men m panse ke anlè, sou lanmè, atè, Izo p ap ka reziste Bon Ribèl. Menm si l te fouye 10.000 kay anba tè, li p ap ka reziste. E nou p ap ka atake vilaj san n pa gen pwojektè n sou Gran Ravin. Paske pi gwo sekou yo, se Gran Ravin Ti Lapli. Pandan n ap atake vilaj, elikoptè anlè, pa yon sèl non, ap kontwole tout Gran Ravin nan nèt. Paske se yo menm ki pi ti chen cho, se Ti Lapli, Bougòy, Kilik, se yo ti chen cho k ap gentan vin pote ranfò ak Izo lè n ap rantre sou li. Pandan n ap mache sou Vilaj de Dye, epi n ap atake Ti Lapli. Pou l pa menm gen entansyon parèt pwent tèt li nan lari. E m pral pale avèk otorite yo paske pafwa yo bliye. Rameau Normil, ban m di w, ou te dcpj, gen bagay ou konnen. Gen bagay ou konnen, ou te dcpj. Si w vle operasyon yo reyisi, ou sipoze depi aswè a la a kòmanse fè kontak ak reprezantan Digicel an Ayiti, reprezantan Natcom an Ayiti, pale avèk Conatel pou yo ede w an matyè teknik. Si vrèman nou vle ede peyi an, tout kominikasyon dwe bèbè nan geto ke nou pral mennen operasyon yo. Nou klè sou sa, an? Nou klè sou sa. E lè n pral mennen operasyon, se planifye pou n planifye. Menm polisye k pral nan aksyon yo pa fòseman bezwen okouran ke sèlman chèf ki pral mennen operasyon an. Paske atè a pyeje. Pi gwo bagay pou n fè nan kad operasyon n pral mennen yo, se pran kontwòl kominikasyon, pran tout kontwòl. Gen mwayen pou sa, lasosyete. Kòman Izo, dwòn Izo ap vole, sa sa vle di? Li pa nòmal. Dwòn Izo, tande, dwòn Izo pa ka ap vole. Se leta nou ye, se otorite nou ye. Se yon minimòm sa ye wi. Premyè delegasyon Kenya t al Ayiti, ou konn sa l di? Premyè delegasyon t al vizite Ayiti. Ou konn sa yo di an retou? Yo di yo pa konprann kòman fè gen polisye ki vivan ankò an Ayiti non. E Maestro Felix, ou wè konsiltasyon, tande. Ou premyè delegasyon Kenyan k al Ayiti an, ou konn sa l di? Lè nèg yo fini, lè nèg yo ap vini, yo di, yo pa konnen aprè konsta yo menm yo fè, yo pa konnen kòman fè Ayiti gen polisye k ap viv ladan l. Paske menm radyo kominikasyon polis la pa bon. Kenyan yo di sa wi. Sa di, bandi yo parèt mye ekipe sou le plan teknik, sou le plan teknolojik ke la PNH. Ke n asime responsabilite n. Kòman n pral mennen operasyon epi anndan vilaj gen kouran ladan l? EDH pran responsabilite n. E sa k dwòl la papa? Malere malerèz rete nan zòn pa gen kouran non epi bandi yo gen kouran 24 sou 24. Tande wi, sa vle di ou pa ka pral mennen operasyon Vilaj de Dye. Ou pa ka pral mennen operasyon ba Dèlma nan fyèf poul boukannen. Pou poul boukannen gen aksè ak telefòn. Se pa nòmal. Nou sipoze koupe tout aksè a kominikasyon. Tout aksè kouran nan moman n ap mennen operasyon an. Dayè, gen yon estrateji nèg yo itilize pou lenstan. E sa se bagay m ap di depi kèlke tan. E m te di moun yo sa wi. M te di nou byen, m te di nou pokipe ankenn nèg foulay sou rezo, yon seri de kòmandan mantò k ap bay mantò chak jou, k ap vin di w fòs p ap vin Ayiti. M te di nou sa, m te di nou tout sitwayen pezib ki konnen yo pa gen anyen pou yo ak gang, kòmanse kite zòn yo. Paske fòs la ap rantre kanmenm e ap gen domaj kolateral nenpòt jan w vle l la. Paske yo pa vin kanpe gade nèg ka vin la fè kidnaping, ou konprann, tiye moun, atake polisye, kontinye boule komisarya, jan lanmò 100 jou fè l yè swa, boule meri, nèg yo boule meri an. Sou pretèks yo pa vle espas nan zòn nan pou sòlda etranje pa vin abite ladan yo. Pa gen bagay konsa. Ebyen, youn nan estrateji nèg yo itilize pou lenstan, se anpeche popilasyon an sòti. Tande wi, youn nan strateji nèg yo itilize wi, se anpeche popilasyon an sòti, on fason pou pèp la sèvi yo de boukliye imen. Si gen atak, nou lach anpil mesye. Si n pa t lach anpil, nou pa t ap kòmsi ap fòse pèp la rete avè nou, kòmsi pou pwoteje nou lè ap pete kout bal. Kounye a jis ou a tande dwa de lòm, w ap di oh, n ap fè masak nan gen bagay. Bon m di w yon ti bagay. M toujou mal konprann lè m wè yon seri de ayisyen moralis, patriyotis, nasyonalis ki fache, se ke m ka konprann wi, kòm ayisyen de san, paske gen etranje sou sòl la. Mwen konsyan, se menm etranje yo ki pouri Ayiti nan eta sa, men atansyon, yo pa pouri l yo menm sèl, san volonte yon seri de konze. E se konze sa yo yo itilize. Se yon seri de siseron dimanch yo itilize pou kreye enstabilite nan peyi a. Ou sipoze rekonèt kòm Ayisyen otantik, pandan dènye moman sa yo la, lapolis pwouve ke l pa kapab konbat bandi yo. Paske bandi yo mache sou yo, yo boule komisarya yo, yo tiye yo, yo imilye yo, yo kraze prizon yo, yo met prizonye deyò. Kidonk, lapolis la pwouve ke l pa ka gen, li pa gen kontwòl sitiyasyon an. Si l pa gen kontwòl sitiyasyon an, li bezwen ranfò. E pwiske ranfò yo bezwen an gen mwayen yo pa genyen, Peyi ki swadizan zanmi nou yo pa fè anyen pou yo ta ba nou mwayen sa yo. Si son ekip etranje ki ka vin ede n pou yon ti tan, ebyen la pnh dwe pwofite de prezans yo pou atake tout malandren, pou vanje tout vagabon t ap imilye yo. Se moman ideyal. Donk si lapolis pa fè sa kounye a l p ap janm fè l ankò. Pwofite prezans militè yo ki la a, ki yo menm gen ekspètiz pa yo, ki gen materyèl pase nou, pwofite de moman sa a pou nou jere sa n dwe jere. E m te di sa, bon m raple n sa ankò. Pa gen ankenn kote yon peyi etranje vini pou l devlope peyi pa w. Tande byen, sa vle di sòlda etranje k ap vin la yo, pa atann se yo k pral delivre Ayiti. Pa atann sa. Se Ayisyen k ap delivre Ayiti. Piske gen mwayen Ayisyen pa genyen, Ayisyen yo ap sèvi de ekspètiz yo. Ayisyen yo pral kolabore ak yo pou kapab jere peyi yo. Paske se Ayisyen k pa ka deplase, se Ayisyen yo ap kidnape, se Ayisyen k ap viktim. Donk Ayisyen yo ap sèvi avèk yo. Nou prale la, ebyen yo akonpanye Ayisyen yo pou nou mache pran vagabon yo. Paske se nou k konn zòn yo. Sa vle di ke gon reyalite ke nou bezwen konprann. Nèg yo imilye polisye nou yo. Sa vle di polisye a vin nan sitiyasyon moral li a zewo. E sitou, li pa jwenn sipò nan wo kòmandman polis la. Li pa jwenn sipò leta santral. Kidonk, moral li down, moral li a zewo. Kounye a l bezwen boustè. Si l bezwen boustè, fòk li gen mwayen nan men l pou l fonksyone e fòk li jwenn sipò sa a pou l mennen operasyon. E fòk gen sinyal ki voye. Youn nan bagay nèg yo itilize pou lenstan, strateji gang yo, pou l boukannen an patikilye. Sonje m te di polisye yo, gon bagay nèg yo te fè, nèg yo fouye yon seri de twou, yo mete plwayoud sou li, epi yo mete adoken sou li. Lè w panse se wout ki fèt, poutan se twou ki anba l, on fason pou si cha rantre pou l ka tonbe ladan l, pou yo anvayi l. Youn nan bagay ki pa nouvo, nèg Kwadèboukè yo fè l anpil. Youn nan bagay ke nèg yo fè la a, nèg yo itilize yon seri de pil fatra. Se enfòmasyon sa lè m bay ou wè misye ap atake m. Lè misye site non m, wè pa. Sa fè dezyèm fwa l finalman site non TT a, se li. Misye panike wi. Pou l boukannen montre l panike seryezman. Depi w wè l ap pale anpil konsa l panike. Tande. Youn nan, yon lòt estrateji nèg yo itilize la a, nèg yo vin la yo di ke, jisteman, eben, depi se kote t gen fatra, nèg yo itilize anba fatra yo pou yo enstale bonbòn gaz. On fason pou lè gen atak k ap fèt sou yo, pou yo tire nan bonbòn nan pou eksploze. Tout sa yo se bobin. Tout sa yo se bobin yo ye mesye. Bobin paske Doktè Sinal Bertrand fon ti tann. M poko nan dosye okay la ditou frè. Yè non w site, ou bezwen, ou di fò w reyaji etc. Dayè m pral retounen pa lagè lan. Donk fon ti tann m poko nan okay patron. Fon ti tann mwen m ap retounen sou ou. Tande. Sa vle di ke fòk genyen mesaj klè, mesaj fò ki voye bay bandi yo. Ok, nèg yo enstale bonbòn gaz anba fatra pou ka tire sou bonbàn gaz yo pou yo eksploze nan moman atak kont yo. Tout sa yo se bobin yo ye. Ok? Se bobin yo ye. Paske Izo, m konnen ke pou penetre vilaj, gen anpil bagay ke n ap bezwen. Gen kay nan vilaj ki sipoze kraze, s on verite. Paske li penetrasyon vilaj avèk ti koridò yo. Paske se anndan kay, ti kay sa yo nèg yo kache yo ap pete bal. Ekoute, kòman w imajine ke nèg yo gen radyo kominikasyon pandan y ap mennen operasyon epi y ap bay lòd? Nou t ap tande sa, Izo k ap pase lòd, etsetera. Lapolis radyo l pa fin kòrèk, pou bandi yo radyo yo ap pase lwil, paske pa gen leta. Genlè gon ti sòlda anba live la la, fèm wè kiyès li ye non map rive sou li. Ah jis li le gwo? Ah bon ou tou wè son ti izo pa enkyete w. Tande wi. Sa vle di ke Kòman nèg yo fè ap itilize telefòn, radyo kominikasyon, alòske yo pa bwouye yo nan men yo, yo jwenn ond, yo ka pale, yo jwenn kouran y ap fonksyone. Paske leta pa egziste. E pa okenn chèf gang k ap vin di w, oh, bagay sa yo, y ap travay pou popilasyon. Ki popilasyon? N ap touye yo la, n ap imilye yo, fè kadejak sou yo. Nèg yo, nèg yo pran yon tifi la nan do akademi an la, 8 nèg pase sou li omwen, yon ti jèn wi.